menm se konstans ki karakterize nou, nou te di n ap nan azil kominal la. Efektivman, jodi a nou la. Epi nan menm kad misyon nou genyen nan la quinzaine de la Saint-Yves, ki se yon bawo sitwayen e imen. Donk yon bawo imen vle di ki sa, ou pa ka di imen, ou pa ka pwouve, fò w pwouve l. Donk l'amour c'est la plus grande des vertus théologales et le premier des fruits de l'Esprit Saint. Nou vini la a, tankou jan nou te fè l nan prizon yè a, nou pote kontribisyon pa nou, nou pote des objets pou la prizon, pou la prizon, jodi a nou pote pou, menm sa nou te pote nan prizon, nou pote l pou nan azil la. Nou pwofite wè moun yo, nan ki eta yo ye, e la nou, se nan kad misyon sa nou ye la. Aprè prizon an, aprè azil la, ki lòt kote nou prale? Nou prale nan kay pòv yo Limonad. Aprè sa, nou prale nan lekòl, le barreau à l'école. Nou ap tounen nan l'alma mater. Pa egzanp, mwen menm, m prale Lakil. E trezoryè a prale Difayi. E mèt Fenelon, li menm, l ap rete nan vil la. Li te ka ale, li te kapab ale jisteman nan katye Mwen. E mèt Tousen prale Lenbe. Donk, se sa, se misyon sa ke n ap pouswiv. Madam yo, kòman ou wè anviwònman azil la? Kesyon sa, m wè trezoryè a te gen yon apreyansyon, m ta renmen pou trezoryè a di sa l panse de preferans. Avan m Bon, m panse ke m ap gade eta Okap ye jodi a, moun nan tout lari a, timoun, granmoun, ap twalèt nan sachè, moun ap gen enfeksyon pilmonè paske moun yo se nan lari a yo rete an 2026. Epi m ap gade an 1940, donk te gen moun ki fè sa, e m pa ka di m sèten, men sa m panse, m kwè ke an 1940, peyi a pa t osi pòv, m pa kwè peyi a te gen tout moun sa yo nan lari a. Epi te gen yon moun ki te gen vizyon pou fè sa m ap viv la a. Bèl batiman, bèl konstriksyon, achitekti òpè. Epi jodi an 2026, donk ou wè nan ki eta vil Okap ye avèk moun, timoun k ap twalèt nan tout lari, moun ap fè enfeksyon pilmonè, tout kalite pwoblèm anndan vil Kap-Ayisyen. E se sa ki fè jodi a, e avèk sou demann bawo a, sou demann batonye a, nou pral pran yon rezolisyon kote ke chak 6 mwa, e n ap voye yon ti kòb bay responsab azil yo pou pèmèt ke yo, nou kontribye nan pran swen moun ki anndan azil kominal la.